Madam, mesye, bonswa oubyen bonjou, tou depan de nan ki moman ke w ap gade videyo sa oubyen emisyon sa. Avan menm ke mwen kòmanse koze ansanm avèk nou, m ap di nou ke non pa m se Johnny Prévilon, men yo plis konnen m sou non JP Le Polyvalent. Non JP Le Polyvalent se li menm ki plis koni, madam, mesye. Donk, nou gen de karyè deja ke nou kòmanse sou non JP Le Polyvalent. Donk, se si ke se ap yon trè bòn ide si toutfwa nou kenbe non JP Le Polyvalent. Kiyès mwen ye? Mwen se yon jèn. Mwen fèt Pòtoprens, mwen grandi Pòtoprens, mwen leve Pòtoprens, m fè etid klasik mwen Pòtoprens, etid pwofesyonèl inivèsitè mwen Pòtoprens. Donk, mwen se yon jèn ki etidye enfòmatik, pa syans enfòmatik, men ki fè enfòmatik depi a laj de 9 an. Mwen fè mizik oubyen etidye mizik depi a laj de 5 an. E mwen jwe vyolon. Mwen etidye syans administrativ. Se yon etid nou ka di ke nou pa t rive boukle, paske nou tèlman te gen panchan pou jounalism. Pandan ke nou pral nan twazyèm ane, nou kite syans administrativ lan, nou al etidye jounalism. Mwen se egalman chantè, mwen chante, mwen fè tout stil de mizik. Mwen ka di ke mwen se yon pwodiktè de mizik a 60, 70 pousan. Nou gen anpil bagay ke nou fè. Nou se serigraf egalman, mwen se fòmatè an serigrafi. Mwen fòme anpil, anpil, anpil jèn deja nan peyi a, nan zafè serigrafi. Nou gen anpil bagay ke nou fè. Au fur et à mesure, w ap gen pou konnen kiyès mwen ye pi plis. Donk, n ap pran yon ti poz, n ap tounen talè konsa pou mwen vin pale w de kòman emisyon sa a rele, ki kote w ap gen chans pou gade emisyon sa a, epi n ap gen pou nou di w ki misyon emisyon sa a, ki objektif emisyon sa a. Madam, mesye, n ap pran yon ti kout poz, n ap tounen tout swit pou nou vin detaye pou ou kisa emisyon sa a ye. A tout swit. Madam, mesye, nou retounen aprè poz lan. Mwen plis ke kontan ke ou toujou la a, w ap gade videyo sa. Donk, mwen felisite w, mwen di w mèsi paske ou chwazi bay tan w pou gade emisyon sa. Donk, nou, pou nou brèf, n ap di w ke emisyon sa, l ap gen pou l difize sou rezo sosyo yo. Notamment sur Facebook, sur Instagram, ainsi que YouTube. Ok, kòman emisyon sa rele? Li rele Pale pou Chanje. Se, madam, mesye, se yon trè, trè, trè bèl emisyon ke l ap ye, ke li ye. Donk, li rele Pale pou Chanje. Ou menm ki gen chans ki gade videyo sa, m ap di w, fè sa kounya. Kouri al abone avèk chanèl YouTube nou an, ki se Pale pou Chanje. E kouri al swiv nou sou Facebook lan, sou paj nou ki se Pale pou Chanje. Epi, pa bliye swiv nou tou egalman sou Instagram nan, ki se Pale pou Chanje. De kisa emisyon sa pral pale? Mwen menm m pa vin antre an konkirans avèk moun ki deja sou entènèt lan, swa ki deja gon popilarite, swa ki deja fè anpil views, anpil like. Mwen pa vin antre nan konkirans avèk pèsòn, men mwen vin di nou pito, mwen vin fè la diferans sou entènèt la, paske gen anpil moun ki itilize entènèt la vrèman, vrèman, vrèman mal, olye ke yo ede jenès la davantaj, yon jenès ki, nou ka di, sistèm edikatif li a pa twò kòdyòm. Lamizè ap fini ak jenès la, nou gen yon bann bagay k ap fini avèk jenès la. Olye ke yo sèvi avèk entènèt lan pou yo oryante jèn yo, pou yo ede yo avanse malgre tout difikilte ke nou konnen yo, e tan sur le plan économique, sur le plan culturel, sur le plan social, et cetera. Olye ke yo itilize entènèt lan pou yo ede jèn yo, yo pito itilize entènèt lan pou yo efondre jèn yo davantaj nan sa k pa sa. Donk nou menm, nou vini sou entènèt la, pa pou nou vin antre nan konkirans ak moun, men nou vin la, madam, mesye, pou nou fòme ak enfòme, premyèman, jenès ayisyèn nan, popilasyon ayisyèn nan, nasyon ayisyèn nan. N ap gon ti divètisman tou nan emisyon an, men n ap plis la pou nou fòme ak enfòme w. Donk, objektif emisyon sa se sitou ede jèn yo avanse, ede yo pwogrese, ede yo fè de chwa k ap bon pou yo, ede yo reyisi vi yo, ede yo ale vè lavan, ale pi lwen toujou. Donk, nou gen anpil, anpil sijè ke nou pral gen pou nou debat nan emisyon sa a. N ap gen tout tip de sijè. Ou menm ki gen chans k ap gade videyo sa a, depi kounye a la, ou kapab kòmanse pwopoze nou de sijè. E si toutfwa, e premye sijè nou pral gen pou nou debat nan emisyon sa a, se pral ou menm ki voye l pou nou, li t ap vrèman fè n plezi. Se pa ke nou pa gen sijè pou nou debat, men nou gen anpil, anpil, anpil sijè. Men li t ap toujou pi bon lè se ou ki pwopoze nou de sijè, sijere nou de sijè, li t ap ankò mye. Lè sa nou menm nou t ap santi ke travay n ap fè a, li rive sou ou. Donk, n ap plis ke kontan, madam, mesye, si se premye sijè n ap gen pou n debat lan, se ou menm ki voye l pou nou, epi pou nou debat li. Donk, n ap gen pou n debat tout tip de sijè. N ap gen pou n pale sitou de sijè ki fè gran deba yo nan sosyete a, sijè tabou yo. N ap gen pou n pale de sijè ki gen rapò avèk lakilti, n ap gen pou n pale de sijè ki gen rapò avèk sosyete, ekonomi, politik, relijyon, spò, etsetera, etsetera. Donk, tout tip de sijè ki ap fè deba nan sosyete a oubyen sijè k ap fè aktyalite, n ap gen pou nou debat de yo. N ap gen pou n pale de lamou tou. N ap gen pou n pale de lamou tou nan emisyon an. Donk, tout tip de sijè nou konnen ki ka fè objè de deba, ki ka fè objè de diskisyon, pa ezite voye l pou nou, swa sou paj Facebook nou an, ki se Pale pou Chanje, swa sou YouTube, Pale pou Chanje, swa sou Instagram, Pale pou Chanje. Donk, n ap gen pou n wè non emisyon an k ap pase la a, anba a, epi n ap gen pou n wè nimewo WhatsApp nou tou, k ap gen, k ap pase anba a. Donk, si ou voye zye w anba ekran la, w ap kapab wè nimewo de telefòn nou avèk email nou tou egalman k ap pase anba ekran an. Ok, ou kapab ekri nou, pwopoze nou tout sòt de sijè ke w vle a. Ok, si toutfwa sijè sa a se ta, si toutfwa ou ta pwopoze nou yon sijè kote ke nou menm nou pa vreman, nou pa vreman sène li, donk, n ap gen pou nou fè plas avèk dè ekspè, n ap gen pou nou konsilte dè ekspè, pou nou, n ap gen pou nou fè dè rechèch egalman, pou nou vini pale w de sijè sa a ke ou menm ou pwopoze nou an. Donk, nou la pou nou ede w konprann tout sa ke ou gen dimal pou konprann, tout sa ke ou pa ka konprann. E n ap redi l ankò, li te mèt se sijè ki gen rapò avèk politik, sijè ki gen rapò avèk ekonomi, ki gen rapò ak kilti, ki gen rapò avèk relasyon santimantal, relasyon amourez, ki gen rapò avèk sante, kèlkeswa tip de sijè a, ou kapab voye l pou nou, epi n ap eseye ansanm wè kòman nou ka ede w konprann sa ke ou menm ou gen dimal pou konprann nan, ke w pa ka rive konprann nan. Donk nou p ap twò long, nou p ap twò long, donk randevou pou yon pwochèn videyo. E pwochèn videyo sa a, se pral apati de pwochèn videyo a, n ap gen pou nou pale de premye sijè nou. Donk, madam, mesye, se te yon plezi pou mwen te ansanm avè nou. Pa bliye ke non pa m se Johnny Prévilon dit JP le Polyvalent. Pa bliye, madam, mesye, non emisyon sa a, li pa lòt ke Pale pou Chanje. Donk, nou pa vin pale pou pale, nou vin pale pou nou chanje sosyete a, nou vin pale pou nou chanje mantalite yon seri de moun, nou vin pale pou chanje, nou ka di, atitid oubyen konpòteman yon seri de moun nan sosyete a. Mèsi. Randevou pou yon lòt emisyon, yon lòt videyo, kote ke nou pral gen pou nou debat premye sijè nou. Babay.